Hello guys kòman nou ye? Map salye nou tout ki vini sou chanèl la, nou sou Estimator 003, mwen vrèman kontan la ansanm avèk nou. Jodi a nou pral pale sou bif ki gen antre Baky ansanm avèk Wendyy. Kesyon prensipal nou anvi konnen kiyès nan 2 rapè sa yo ki pral genyen. Nap moute sou Instagram pou nal swiv yon seri de kòmantè yon seri de moun tap fè. Bif Baky pa ka pot anyen pou Wendyy. A chak tap Wendyy bay misye son ti limyè anplis li bay misye e menm si Wendyy pa manyen misye, blogè yo oblije kole foto misye ak Wendyy pou l jwenn limyè. Ok. Nèg yo vle fè Baky parèt gwo bout rapè sa vle di Roody se yon rapè serye li ye, li te ye, omwen P-Jay ki te yon bon jwè epi nou bliye si se ak yon sèl track Wendyy te antre yon album P-Jay. Ou pa gen ou pa gen fasa sou tèt djòl ou epi li ki te fè beat la ankò Baky konn beef konsa epi li pa beef Fantom menm Baky konnen li pa tout rapè sa nou panse l ye a erè Wendyy Erè Wendyy. Erè Wendyy fè li pat dwe al met limyè sou nèg yo ankò, Wendyy renmen bay woulib, epi tou se Wendyy ki mete tout atent sa sou misye. Lè fini konbyen it rap Baky genyen ke li fè sèl li menm? M pap pale de chante non. Men misye nou men mesye nou ranse. An reyalite sa misye di a gen anpil verite ladan. E Baky antouka an nou swiv guys. An nou swiv ak kòmantè yo paske gen anpil kòmantè ki serye anba pòs sa la. Pa gen bif ant nèg yo men sèlman konnen si gen bif kout plim de 86 yo pap dous non. Nan po do lòt lan. Tout nèg yo gen achiv, se kout plim yo ki pwal fè diferans. Gen yonn ki pi fò nan joure, lòt lan pi fò nan bay frap klasik nan san fòse ni redi gòj ni joure. Ok, Wendyy se ego trip li fè mesye. Wendyy bon nan sa. Epi se bon rap la wi. Ok. E bon ou pa konn li tou nòmal. Baky pa tout konn ekri son pwopagann yo leve pou li dènyèman. Sanble nou panse gen moun sòt menm jan avèk nou epi Wendyy se yon pyonye ki kreye Baky ki jan de anfas sa yo nou mechan nou frekan. Ok rezo sosyo a mesye li anraje anpil anpil trafik de wè de bif sa yo franchman m pap kache di nou guys li pwofitab pou 2 atis yo. Pou mwen menm bif sa pap bèl koz nèg yo te zanmi se yon senp bagay ki pase ki koz tout bagay sa ok e sak fè m pa gen bif se sak fè m pa di pa gen bif wi bagay lan senp se yon ti fache epi sa pran lari epi pèp la mete dife pèp la ap fè ti dife vole men mwen m la pou m swiv sèl bagay map toujou di kout plim Baky pa janm dous son kout raz raz razwa. Raso sa ye. Note byen ak lòt moun kap li kòmantè sa. Ok. Bon, Baky konn ekri vrèman. Misye bon. Men, franchman, e, rap an swa, rap la an swa, e, antouka, de bèl atis kap, antouka, se pwojè nèg yo ki pral pale pou yo, guys. Pwojè nèg yo, nap tann pwojè yo. Bro bèl kout plim nan ladanl men Wendyy trè fawouchè e misye alèz nan sak rele ego trip la. Plis misye gen ora ki mache pou li. Pou Baky defèt misye li pap fasil. Pou mwen se tap yon bif ki tap dire plis ke Rockfam vs BBC. Koz jiskaprezan bif sa nou. pa ka di kiyès ki genyen batay la jouk dezyèm gwoup sa yo kanpe. Jis 2 gwoup sa yo kanpe. Antre fanatik nou ka fè ilizyon ak sa k fè plis it anndan bif la, men nou pa ka di kiyès ki te ranpòte viktwa. Se menm jan pou Baky vs Wendyy. E l ap difisil pou w di kiyès k ap ranpòte l. Epi tou, fòk ou pa konfonn chak nèg gen stil yo. Pawòl Wendyy yo ka pi dirèk men pa janm di w men jan m di w la, mwen renmen tou 2 nèg yo, sof. Pa renmen nèg yo rantre nan joure lòt pèsonèlman. Sa t ap lèd anpil. Sa, tande sa. Baky nan bif ak Wendyy epi kote Wendyy ka goumen ak nèg sa. Si se pou fanatik Wendyy ap fann li, men si se sou beat, Wendyy poko pare. Al bwose dan w. Ay, ay, gon fanatik k ap joure misye la. Ok, ok. An nou pa rantre nan trip sa, mesye. Nou pa bezwen frap, nou pa bezwen fache. Baz, se Wendyy ki dèyè yon pakèt paj. Baz, ou mèt pale ak misye dirèkteman. Mwen konn sa m ap di a. Ay, nèg yo konn, nèg yo pa konn yon seri de bagay menm. Fanatik, mesye, fanatik. Nou ri, nou p ap tande rap lontan. E sa k fè w di sa? Wendyy abitye frape tèt la sou tèt li sou beat epi n ap ranse. Bon, antouka. E m ap tande Wendyy depi 2010, di m ki sou track Wendyy frape tèt. Level BMW. Mesye Baky pa janm ak bif pou l joure, di gwo betiz. Se pa tout nèg ki ka bif Baky epi lapè. Antouka. Mesye, rap rete rap, mesye. Rap rete rap. Jan Baky di, rap rete rap, chante ap ret chante. Men mesye, nou konn sa majeste a ye. Majeste a se rap la a 100%, mesye. M ap li dènye kòmantè sa. Rapè a gen yon sèl bif, ki se yon bif vs yon chantè, ki se Roody Roodboy. E se atò Roodboy la briye. PJ la ap di li etèn karyè l la, m ap raple nou ke si gen yon nèg ki manyen PJ plis, li rele Wendyy ak mizik ou pa gen fas la sou tèt djòl ou ankò. E w ap wè lè PJ ap pale de bif lan, li pran egzanp sou Wendyy paske l konnen se bif sa ki te fè l plis mal. Pou fini, rapè nou an s on woulibè, sa pa anpeche l fò, men l chwazi atake yon pi gran e l ap pran yon slap pou lòd. Ok guys. Antouka guys, m te jis bezwen pataje kòmantè yo pou montre jan fanatik yo ap manifeste anba paj k ap lage Baky, beef Baky ansanm avèk Wendyy a guys. M jis bezwen nou wè kòman aktyalite yo ye. Antouka, Baky pral soti albòm li 12 septanm. Tout fanatik Baky yo, D86 yo, pou nou al stream albòm Baky a. Epi fanatik Wendyy yo tou, kontinye ba Wendyy love la. Epi pou n ka wè o final pwojè chak atis yo e kiyès ki pi bèl. Epi n ap pati pou yon lòt videyo lè albòm yo soti guys. Anpil love, pa bliye pase abòne sou chanèl mwen an. Epi like.